Jan w ap gade l la, se konsa André Michel t ap pete kouri nan foul la pandan li t al bat pou l patisipe nan antèman Liliane Pierre Paul ki t ap fèt nan Pak Sen Terèz, ebyen se konsa li te genyen pou l te kouri, san sa pèp la t ap pase raj yo André Michel. Dayè, yo fè konnen mesye a li pa gen dwa pou l ap mache sou moun konsa apre tout deblozay li fin fè anndan peyi a. Rete nan videyo sa, nou pral ba w chans pou ke w kapab gade tout bagay kijan sa te pase. L ap gate, l ap gate. Men men kote l ap bon. Tounen sou kèk. Antèman Liliane Pierre Paul ki ap fèt nan dat ki 12 out 2023 a nan pak Sen Terèz. Liliane Pierre Paul ki te mouri nan dat ki te 31 jiyè 2023 a, se anviwon 13 jou apre lanmò l yo deside pou ke yo kapab rann li yon dènye omaj, fè yon fineray pou li, pou y al mete l anba tè pou yo fè antèman l. Ebyen toutfwa l te gen anpil pèsonalite ki te soti pou ke yo te kapab patisipe. Pitit Liliane Pierre Paul pa t ka kenbe kò l, tèlman bagay la te touche l, kèk jou avan sa, se te rèl ke l te genyen. Men yon lòt bò, li t ap eksplike kijan li fyè de tout sa manman l akonpli nan Repiblik, sa manman l kite kòm legacy, sa l kite kòm eritaj nan sosyete ayisyèn nan, li gen enterè pou ke l kapab fyè. Men sa pa anpeche, nan pèsonalite ki fè le deplasman pou ke yo te kapab vin patisipe nan antèman Liliane Pierre Paul, se pa tout ki te gen yon bon akèy. Pami moun nou te idantifye annatandan, nou idantifye Anel Belizaire ki te fè le deplasman, Patrice Dumont ki te fè le deplasman, e nou gen Pierre Esperance ki te fè le deplasman pou ke l te kapab patisipe nan antèman Liliane Pierre Paul, men moun ki te resevwa plis brimad nan antèman sa a, se André Michel. Si nou pa di André Michel, nou kapab di avoka pèp la. Se konsa ke l te vann tèt li diran manda Jovenel Moïse e sitou menm avan sa diran manda Joseph Michel Martelly. Toutfwa, mesye sa a, apre ke Ariel Henry fin pran pouvwa, jan André Michel vin ap byen pase depi lòske Ariel Henry pran pouvwa sa a, li mete anpil fristrasyon pami popilasyon an. E sitou, se pa moun ki pa te zanmi l, men sitou se sila ki te alye l. Sa yo ke li fè kwè ke se barikad ki te avni yo, bare wout, mete dife, brile materyèl leta, li fè kwè se sa ki pral ba yo solisyon. Men lòske l vin nan pouvwa Ariel Henry a l ap byen pase epi l kite tout alye l yo deyò, ebyen se ta va sa ki koz fristrasyon l. Se pa yonn ni de fwa, se plizyè fwa jan de tantativ sa yo fèt sou André Michel. Toutfwa, se li menm ki konstwi mons sa a jodi a ki prè pou ke l kapab devore l. André Michel parèt nan antèman an, sa w tande a, sèl wè moun yo wè l, yo di, ba nou li. Se chape li kouri chape poul li, akoz tou li se yon moun ki gen anpil privilèj anndan gouvènman Ariel Henry a, li toujou mache ansanm avèk full sekirite l, se ta va yonn nan rezon ki fè l gentan chape pye l. Bon, poukisa tout lòt moun yo la, yo pa pase de sitiyasyon osi tèrib? Anpil moun nan sosyete ayisyèn nan gen pwoblèm ansanm avèk, se pa nan nivo ke André Michel genyen l lan. André Michel, li gen yon batay ke l te konn ap mennen, ke dapre anpil moun, ke l trayi batay la. Li gen anpil pawòl ke l te konn repete, tankou lajan Petwo Karibe a, masak Lasalin, anpil bagay ki te konn ap mal fèt anndan peyi a, li te konn ap kritike. Men toutfwa, èske bagay sa yo rezoud koulye a la ki fè ke li alèz konsa anndan peyi a e sitou li pa janm pale de sa ankò? Se kesyon anpil moun ap poze. Ebyen, se sa k fè w kapab tande nan videyo a kote y ap di se yon dechoukaj yo pral fè sou André Michel. N ap sonje, depi lè Djwed la te fè gwo kòmantè sa a, André Michel te gen yon gwo rado chaplèt ke l te resevwa deja anba men kèk milat pandan ke l t al bwè nan yon zòn de prestij nan kapital la. Toutfwa, se pa sèl milat yo ki ap bat André Michel, ta sanble menm pèp la, menm ti nèg tèt grenn yo ke l soti nan menm mas ansanm avèk yo a, ta renmen pase yon rado chaplèt sou André Michel pou trayizon sa ke l fè pami pèp ayisyen an. Pou anpil lòt moun, se pa le moman, paske Liliane Pierre Paul, pou sa l kite kòm eritaj pami pèp ayisyen an, moun yo te kapab bay André Michel chans nan pou ke l te rete nan antèman, jis pou yo pa te twouble memwa Liliane, paske li se yon moun ki merite pou ke yo kapab onore l e menm ba l yon fineray de grande envergure a menm yon nivo nasyonal, tèlman ke li te travay pou sa ke n ap viv jodi a ki rele demokrasi, libète d'expression, laprès ann Ayiti. Anpil moun panse ke yo t ap kite antèman l pase nan yon fason ki pi swa. Men sa pa anpeche, li gentan fèt, li fèt deja, gwo deblozay pete diran fineray sa a pou ke yo te kapab kouri dèyè André Michel, toutfwa yo fè kwè ke li pa gen plas li nan aktivite sa ki t ap fèt la. Koulye a la, se ou menm, kite avi pa w, kite kòmantè pa w. Èske ou dakò ansanm avèk pèp ayisyen an, nan sans ke yo pa tann antèman an fini pou ke yo kapab pale ansanm avèk André Michel? Daprè ou menm, èske yo ta dwe kite aktivite a fin fèt pou ke yo ta kapab koresponn ansanm avèk André Michel, oubyen se pandan fè a cho a, se kote yo bat li a? Kite sa pou nou nan seksyon kòmantè ki se avi pa w, epi kite like ou, pataje l ansanm avèk yon lòt moun pou ke l kapab konnen, abòne, epi kite like ou pou ke w kapab ede travay sa ale pou pi devan.